Jodi a gen gwo manifestasyon nan Repiblik Dominikèn pou di aba diktatè Luis Abinader ki leve kont Ayisyen pa rapò a yon Ayisyen yo te antre pran nan yon plas, sou yon gran plas komèsyal, ebyen Ayisyen sa yo ta rive touye li avèk yon kout baton. Ebyen Dominiken yo leve, yo ap manifeste pou yo di yo pa dakò bagay sa an 2024 ke nou ye pou imigrasyon ap antre sou yon plas komèsyal pran yon Ayisyen arive egzekite li. Ebyen nan moman ke nap pale la, lari a vrèman vrèman cho. Nou pral fè w viv videyo a kote ke yap manifeste, yo montre ke yo pa rasis jan ke Ayisyen panse se tout Dominiken ki rasis la. Pa bliye abòne avèk chanèl Salmis David Official yon fason ke pou kapab ede nou vanse pou pi douvan. Ebyen zanmi oditè, ann al swiv videyo a, nap kapab konprann nan kisa Ayisyen. Yo fè gwo manifestasyon jodi a sou zafè Ayisyen ke imigrasyon bay kout bra yo lage l anba. Pa bliye, daprè enfòmasyon ke yo bay nou, yo fè konnen ebyen se sou yon katriyèm etaj ke misye te ye pandan li resevwa kout bra li tonbe anba. Ebyen Dominiken yo, medam e mesye, mande pou otorite yo vin pale avèk yo paske yo gen yon pakèt tan depi medam e mesye Ayisyen yo ap travay e pa gen okenn moun ki fè len lot mal antanke Ayisyen avèk Dominiken. Yo menm rive pi lwen pou yo fè konnen yo menm yo pap vann dwòg, se travay y ap travay epi yo ta renmen konnen ki dwa ke ajan imigrasyon yo gen pou yo rantre medam e mesye ebyen anndan plas la pou yo vin arete Ayisyen menm si Ayisyen yo ilegal paske plas sa a yo pa sipoze rantre vin fè ebyen sak pa sa sou Ayisyen yo. Ebyen Dominiken yo tèlman nève medam e mesye jodi a ki se ebyen mèkredi 18 septanm 2024 la gwo manifestasyon ap fèt kontre ebyen medam e mesye ajan imigrasyon sa yo pou zak malonèt sa. Le habla Didel Cueva, presidente de la Asociación de Fabricantes de Ropa José Martí, de la Plaza de los Moneros. Tenemos una situación aquí donde queremos que las autoridades vengan aquí ante nosotros para que nos escuchen y ser escuchados. Ya que ayer vino la migración, entró a la plaza sin el permiso de nosotros aquí, donde un nacional haitiano se tiró de la tercera planta y en este momento está entre la vida y la muerte en el Darío Contreras. Entonces, queremos saber quién fue que mandó y autorizó a que migración entre a una plaza que es de trabajo a recoger nacionales haitianos o ilegales. No sabemos quién fue que dio la orden, pero hasta el momento, lo que queremos es que las autoridades vengan aquí a hablar con nosotros para que nos escuchen, porque esto no puede seguir sucediendo aquí en esta plaza. Mire, tuvo ese ciudadano a punto de perder la vida, porque yo entiendo que es ilegal. Aquí no se puede entrar a perseguir personas que estén dentro de la plaza. Esto es una plaza comercial, lo cual tenemos niños, adultos, ancianos. Cayó, tuvo una caída. Entonces eso hay que eliminarlo. Lamentablemente aquí no queremos violencia. Aquí queremos personas decentes. Aquí nos liberamos del trujillismo. Aquí no queremos trujillistas, no queremos esa dictadura. Lamentablemente nosotros queremos la paz. Nosotros queremos que nos devuelvan la tranquilidad y la paz en esta plaza. Que por tantos años hemos trabajado. Bagay yo oblije pase konsa paske lè ke ou pa gen otorite nan peyi w, ou pa gen otorite nan peyi w, ou pa gen moun k ap panse pou ou, se nou chak grenn Ayisyen ki oblije e panse pou tèt ou, panse pou fanmi w, paske nan peyi Dayiti, nou wè chak otorite ki moute, se pou fanmi pa yo y ap travay, se yon rezon, se rezon sa ki fè ke nou wè ke nan tout peyi kote Ayisyen rive, nenpòt sa ki pase w li tou pase w. Ou pa gen yon gouvèlman ki pral di sa pa t dwe fèt konsa. Enben, jounen jodi a, se sa ki koz anpil Ayisyen ap viktim, ap viktim lakay vwazen, se paske nou pa gen otorite ki pou pran reskonsabilite yo. Enben, jounen jodi a, nou vrèman kontan atravè de manifestasyon sa a, nou te wè ki t ap dewoule e ki te byen byen dewoule. Ou menm ki t ap swiv, ki te kontan, abòne.